Bonswa tout zanmi, tout fanmi ki gen chans k ap swiv nou. Tou depan de kote w ye a e nan ki peyi w ye a, nou salye w, nou di w bonjou ou bonswa, sa depan nan kilè w ap gade videyo sa. Anfèt, nou remèsye dabò tout zanmi, tout fanmi ki deja abòne sou kanal YouTube nou an, ki se Pastòl Akenson. Nou voye yon gwo salitasyon pou ou e yon gwo remèsiman. E n ap kontinye remèsye chak zanmi, chak fanmi k ap gen chans pou gade videyo sa a, pou ale nan kanal YouTube nou an ki se Pastòl Akenson Louis-Jeune, pou w kapab ban nou abònman an anfèt, pou w kapab patisipe ansanm avèk nou. Nou vize 2 objektif. Avan tou, n ap di w ke non nou se Pastè Akenson Louis-Jeune, n ap travay isit an Repiblik Dominikèn depi kèlke zane. Anfèt, nou se pastè dezyèm legliz Pantekostal Fuente de la Cristo isit an Repiblik Dominikèn, presizeman a Sanmanna. Nou vize 2 gwo objektif pou ou menm. Premye a, se pou pote satisfaksyon espirityèl pou ou, sitou nan moman sa a ke tout pòt legliz fèmen. Anfèt, nou envite w, ou menm k ap gade videyo sa a, pataje li avèk tout lòt zanmi, fanmi, pou ale nan link sa a, oubyen nan pou chache nan YouTube ou, nan telefòn ou, oubyen nan konpitè ou, Pastè, Pastòl Akenson Louis-Jeune. Anfèt, w ap wè link lan, w ap kapab antre ladan e n ap pote satisfaksyon pou ou espirityèlman e sosyalman. Espere ke n ap fè yon bon pakou, nou konte sou ou e nou konnen san èd Bondye pa gen anyen ki ka fèt e nou espere ke n ap fè yon bon pakou ansanm. Bondye beni w. Mèsi.